gentan pran machin li, men ou pa janm ban m yon ti tan mwen. Ah, sot mande timing maryaj la, va. Eh! Ou panse fanm sa se fanm, e fanm paw la menm? Gon bagay nan ou menm ki antre nan mwen menm. Son kesyon m poze w, ou fache, m pa bezwen verite. Se sa w te bezwen fè? Se li w te bezwen fè w te mennen m vin la? Anndan an, l ap fè laundry an. Epi mwen m chita nan machin nan m ka pale avè w. W ap fè mazèk la leve sak la. Ou konnen m ap achte tikè a epi m pa panse w ap vini vre non. Misye te konn jwe byen pwòp, m pa konn sak pase misye la ki fè misye bon, misye sanble gen yon pwoblèm. Yeah, misye gen pwoblèm. Tikè a pa la. Pa wè la papa. Kote ou bay li menm? Mwen konnen. Ah monchè, mwen la kanpe menm. Mwen pa fèl ankò non menm. Kòman m pa konprann manyen pa m ki pou? Kanpe, ou wè nèg ki kenbe m maryaj sa, ke mwen ke m touse kap fèt la. Ah, voilà. Yeah, non, non m se King Love, man. King Love? Yeah. John Smith. John Smith? Fò m pran plis prekosyon pou maladi w yon bebe fò li. Kote w pral avèk malèt mwen yo la? Ou t ap byen viv a nèg ou kounye a w ba w ti je vin jwenn mwen se menm kou w bezwen fè m? Ki kou sa? Ki kote w prale nan kou sa? Kote w prale nan kou sa? Oh! Oh! Gloria, bon pa deplase machin nan, l ap fin ta wi. Kòmsi w bay tout machin sa w la epi w ap di m pou m deplase machin nan? Men poukisa w reponn mwen byen move konsa? Kisa m gentan gen avè w la? Monchè, pou jan w t ap pale nan machin nan, w te pral mache sou mwen sa. Men pitit nèg sa tèlman jalou, si l ta manke vin la lè w ap pale avè m la, m nan pwoblèm. Ah bon, ok, Beatrice, m kontan konèt ou wi. Pa gen pwoblèm, ebyen kòman n ap kenbe kontak? W ap ban m nimewo w? Ah byen, ban m ba w nimewo a non. Yeah, m jwenn djòb la, m ap tounen kote w. Yeah. Sa wè sa l ta ye. John ap peye m sa trè chè. M poko janm konprann de kisa w ap pale a la. Ou pa konprann sa m ap di w la a? Beatrice, sa w ap fè a nèg sa nan foto sa? Ah! Se pa anyen non, dyaspora al Ayiti, antre kò yo sou dyaspora. Bon, fè koreksyon sa yo. Mwen di w se koreksyon depi lontan w pa janm di m kiyès ki mari w, men se kounye a m ap aprann ke se patnè m ki mari w.